Pèp ayisyen, bonjou à tous les amis auditeurs, auditrices de Matin Débat. Ebyen, nou premye di sa w di a se sa l ye. Une décision doit être prise dans le plus bref des délais parce que peyi a, ça va mal, ça va mal un peu partout à travers le pays. Donk, sa vle di ke enstitisyon nou yo, yo ajenou, yo fas a lise. E donk, nou panse ke li enpòtan. E diskou sa ou genyen maten an, ki nòmal e ki rejwenn avèk anpil moun, konstate, n'est-ce pas vrai, deriv k ap rive nan nivo peyi a, nan nivo, enben, le corps des sages, sa nou rele la, le Sénat de la République. Louko Désir, fòk mwen di w ke, d'entrée de jeu, an nou fè yon round up sou sitiyasyon anndan palman an, Louko Désir. Fòk nou di ke, pour la vérité, pour l'histoire, j'ai eu l'information, ok, genyen de enfòmasyon k ap sikile sou baz ke, enben, ta gen yon polisye udmo ki ta menase de mort le sénateur Don Kato. Se fo, archi fo, se fo, archi fo, selon tout enfòmasyon nan bon ti mamit Louko Désir, se yon echanj ki te genyen ant Don Kato, ok, ki te, an nou di, chèf de fil gwoup senatè de lopozisyon yo, se li menm k ap mennen bak la. Men non, se nan moman kote, enben, polisye udmo a pa t dakò pou ke de nèg, ok, de nèg a bout pantalon, ok, de nèg avèk dread, de nèg kòmsi ki pa t abilite pou te penetre anndan Sena a, anndan chanm, anndan palman an, epi ajan udmo sa li menm, selon tout enfòmasyon yo, ok, nan bon ti mamit, enben, misye fache e l voye rele Don Kato, e Don Kato sòti deyò a, al chèche nèg sa a. E de fèt, Don Kato di misye, sa w fè a, ou konnen w ka mouri. E polisye a reponn, retòke, di, enben se moun ou ye, se menm jan m ka mouri a, ou ka mouri tou. Donk, se sa lenfòmasyon. Ah bon? Donk, se sa lenfòmasyon. Ok. Ok? Lenfòmasyon, paske nou menm, o nivo de la radyo, nou la pou n pote bay popilasyon an ekleraj, bay popilasyon, ede popilasyon konprann sa k ap fèt la. Donk, se sa lenfòmasyon. Dezyèm enfòmasyon, Louko Désir, la kesyon de 100 000 dola ameriken, les 500 000 dola ameriken, sa se yon lòbèy, yon lòbèy, e selon sètèn sous ke mwen menm mwen kontakte sou kesyon lajan sa a, ok, gen senatè m pale avèk yo, yo di m ke se yon pratik ki konn ye o nivo di parleman, men nan yon nivo, a un niveau, ok, tèl, gen senatè vrèman, si yo t ap touche, se senatè opozisyon yo yo ta pral tcheke. Yo pa ta pral tcheke. Yo pa ta pral bay lajan a de senatè pwòch di pouvwa ki te deja genyen, enben. Tripotay lakay. E ki te deja deside pou vote. Atansyon, Ezayi. Ezayi, sa e blag li ye. Progressive's collision insurance covers it. Wi. Sa se yon blag. Bon, la kesyon de blag, mwen menm, sa m ap di w la la, se mwen menm mwen pale an fonksyon de koz, a savwa de senatè, ok, m pale avèk de senatè, e m pale avèk de zansyen senatè, mwen pale avèk, mwen chèche enfòmasyon sou dosye sa a. La kesyon de 500 000 dola, PM nan, PM William Michel, Fritz William Michel, se pa gen lajan sa, se pa t al lonje l bay nèg, ok. Ale non, ale non, Esaü. Wi, gen de bagay k ap pase la, se pou kapab, enben, fè divèsyon. E divèsyon an tou li menm, popilasyon fèt pou konprann li. E nou zòt o nivo de la radyo, fòk nou ede popilasyon konprann sa k ap pase la. Donk, Sorel Jacinthe te fè pati yon gwoup byen detèmine. Jounen jodi a la, selon enfòmasyon yo, enben, misye pa gen anyen nan men l. Ok, misye lage blanch. Donk, jounen jodi a la, fòk misye refè imaj li. E la kesyon de refè imaj, enben, fòk li kalonnen. E kalonnen sa a, men kote l vini. Donk, peyi a la, jodi a la, Louko Désir, fòk nou di ke palman an sanse prèske pa egziste ankò. Ok, prèske pa egziste ankò. Sinon ke, enben, desizyon ki dwe pran pou ke omwen nou retounen a la case de départ, pou ke peyi a avanse nan yon lòt nivo. Paske jodi a la, sa k ap fèt la la, li pa posib pou ke, enben, Ayisyen ap peye lajan taks li, epi pou de moun ki yo menm ta dwe pou travay, pou kapab ede voye peyi a sòti nan sa l ye a la, e se machandaj k ap fèt, se lòbèy k ap fèt, ok, chak gwoup ap tire boulèt a boulè wouj. Donk, m panse ke jodi a la, fòk gen de desizyon ki pran nan pi wo nivo, nan pi wo nivo anndan peyi a, pou ke nou sòti peyi a nan sa l ye la. Mèsi anpil, Esaü. Mèsi anpil. Men, e regrèt, Esaü di fòk gen desizyon pou pran. Pa gen desizyon pou pran paske nou menm k ap mande desizyon, lè moun ki pou pran desizyon, yo pran desizyon, nou kritike yo tou. Nou pral analize. Non, men se klè, nou pral analize. Palestin, ou t ap eseye rele nou. Alò, n ap fè kontak avèk Ismaël, Ismaël Palestin. Epi answit. À 38 ans, il représente la jeunesse, dit-on. Antouka. E mwen menm m fè fwa ak tout sa otorite m di, lòske se sa k fè, depi prezidan an pale, m fè sa l di konfyans, depi yon minis pale, m fè sa l di konfyans, yon senatè pale, yon depite pale, yon direktè jeneral pale, ebyen m fè sa yo di konfyans paske mwen rèspèktye anvè lèzotorite de mon peyi. Paske sa yo di, se dwe de bagay ki ratifye, se de bagay ki pwouve. M pa kwè, m pa vle kwè ke yon senatè de la Repiblik, an saj, kapab rantre nan dosye voye moute pou detenn, pou sal imaj yon kòlèg ou. Donk sèt kesyon de 500 mil dola, nan yon peyi kote ke lekòl ouvè, paran pa ka voye pitit yo lekòl, Lekòl ouvè, kanè ane pase a la toujou nan direksyon yo poko ka pran l, yo pa konn si timoun yo double oubyen y ap pwogrese pou y al fè yon lòt klas. Nan yon peyi kote moun pa ka manje, moun ap mouri grangou, timoun ap soufri malnitrisyon. Nan yon peyi kote nou sou fatra, nou sou labou, Nan yon peyi kote ke nou gen tout pwoblèm ki egziste, pwoblèm sante, pwoblèm, pwoblèm edikasyon, pwoblèm manje, hein, pwoblèm manje, pwoblèm manje. Nou gen pwoblèm manje, epi nèg ap mache achte vòt. Antouka, se yon plezi pou nou la chak jou, hein, se yon plezi pou nou la chak jou, pou nou kapab ede popilasyon an konprann, ede l wè pi klè nan analiz nou, nan jan nou kòmante aktyalite a. Sa montre m ke gen de nèg m tande nan bagay sa, lè nèg isit ap pale fò w pa pran yo oserye. Fò w pa pran yo oserye. Gen de nèg ou tande yo di w m kite phtk, m kite sesi, Jak Jak Sovè Jan. Te kwè l koupe fache ak phtk. Poukisa li pa janm nan pa de gen lontan l fè pwofil ba nan kesyon politik, nan kesyon e sa k ap fèt nan sa k pase la. Gen senatè k di w rankont lan te fèt reyèlman premye minis lan te la, gen lòt nan menm menm nan menm nèg yo wi, yo di w ke premye minis rankont lan te fèt sèt men premye minis lan pa t la. Tom and Jerry. Aprè n ap di m gen peyi, nou fyè. M se dirijan, m se palmantè e m fyè. Antouka, lòske lajenès, lòske popilasyon an a pran desten l an men, lè sa a n a gon peyi. Men pou lenstan, rele l jan n vle, men m pa konn ki non n ap ba li, men sa a nou gen la a jodi an, toutan n poko ka leve pye nou, leve tèt nou pou n di wi n ap goumen pou n gen yon peyi, men sa a rele l, rele l yon lòt fason. Rele l yon lòt fason. Rele l boutik, rele l mache, rele l jan nou vle, men pa rele l peyi. Pa rele l peyi paske peyi gen jan l fonksyone. Li gen jan l fonksyone. 100 000 dola chaken. Bonjou Louko Désir. Bonjou Josué Lexidan, bonjou mwen tande tout. Ala koze papa. Bon. Gen pawòl pa gen bouch. Bonjou tout moun, kòman nou ye? E èske n ap kenbe? E fòk nou kenbe. E fòk nou vrèman kenbe. Jodi a se jedi 12 septanm 2019, se katriyèm sòti emisyon Maten Deba pou sèt semèn. E fòk mwen di n vrèman, m pa t gen kouraj pou m te leve maten an, paske m dòmi trè ta, e trè trè ta, m t ap swiv aktyalite a, m pale avèk de moun, gade tou anfèt, e laprès entènasyonal, e yèswa CNN blast nou. Non men, ak rezon. Bon, bon, lè prezidan yo, prezidan Trump, lè prezidan pa yo, wi, yo fè de bagay, kote ou sonje prezidan Trump ki pran kreyon li di w men siklòn nan la, li pral, li pral oba, e pa de trip yo trip sou li, m pa bezwen di w pou ou menm, pou nou menm, k ap fè makak. Donk, Se de tout pwoblèm mwen sa. M ap swiv konklizyon an sou Channmas. Ah non. Ah non. Luni. Luni Joseph. Wè, ou mèt vini, m pa konnen si w gen tè, si w se fanm andeyò, men m ap ba w papye tè Chansòl yo. Sa se moun pa nou. Menm jan avèk Romanes. Romanes, notre ami, wi, notre ami Romanes de la Radio Mega ki fè yon ekselan boulo yè tou, donk se te vrèman, vrèman se te du bon travay. Ni Romanes, ni Lini, anfèt, wi, isi an nou pa nèg ap al di w nan sa. M ap ba l Non, nou pa gen bagay sa. M ap ba l papye tè lakay mwen san okenn kondisyon. Wi, ah, ok, fò presize, wi. Ou tounen sou sa. Wi, ou tounen sou li la. Ou fin ba bay papye tè. Pase kondisyon nan tèt li. Alò, fòk nou di ke Maten Deba kòmsi nou pa tip de emisyon k ap al kache ou dimwens k ap al pè di sa yon lòt konfrè fè oubyen lòt radyo fè. Nou menm yo p ap fè l pou nou, ok? Men sa pa, nou pa bezwen sa tou, ok? Paske nou menm nou ka fè l pou tèt pa nou, ok? Men nou rekonèt travay lòt jounalis fè, travay ke lòt medya fè. Nou pa mande pou yo fè l pou nou, paske gen anpil ladan yo se ipokrit yo ye. Ou konprann? Stasyon sè! On stasyon sè! Ebyen, pa egzanp nan dosye, m ap gade Enex Jean Charles nou te ba yon entèvyou. Premye kote Enex pale aprè 2 zan wi. Wi. Wi, entèvyou sa fè la une. Au micro de Louko Désir. Epi, tèt chaje wi. Au micro, ben fè m konsa. Tèt chaje. Bon, antouka, se te vrèman donk, m te ka di ke yè swa, donk radyo sa yo, yo te mennen moun nan anbyans lan. Yo te mete tout moun pratikman nan lanbyans. E lekip de Radyo Mega, bon bagay. Tripotay lakay. Yo te vrèman fè yon travay ki te enpekab. Bon, maten an, e m p ap ba nou manti, pou m leve pou m vin la a, e premye desizyon ke m di, m ap antann mwen avèk mesye yo, èske n dakò mesye, pou nou pa jwe im nasyonal la? M pa konnen. Èske nou fyè pou nou jwe l maten an? Pa gen fyète non la, m pa wè pou ki rezon non. Non, se im nasyonal. Se ou k konn valè l. Lè w jwe l la paske se ou k konn valè l. Trè byen. Se tou senpleman sa. Donk fò n jwe l kanmenm? Wi. Pa gen pwoblèm. Ok, bon. Alò, sa se pèmèt a tout. E m dakò avèk ou. Se ou k konn valè l. M dakò avèk ou. Bon, moun ki pa valorize bagay. Moun ki pa valorize, ou pa ka goumen ak moun ki pa valorize. Wi, paske gen de moun jisteman maten an ki leve san okenn fyète. Ok, e mwen menm m gen de zanmi m la nan dyaspora, Harold Thunier, e pa egzanp ki Monreyal, ki di m ke maten an pitit gason l di l poukisa sa itil de fè l. Mwen menm e ma fille, e li poze m kesyon maten an, e sa k ap pase Ayiti, li pa konprann tout lajounen y ap pale de Ayiti, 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 Ayiti. Non, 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 sa nou rèd twòp. Non, sitiyasyon trè difisil. Alò, nou menm ki la nan peyi a, e nou pa konnen, anfèt, nou dwa pa mezire enpak sa k fèt yè swa. Non, e dyaspora ki pou di w. Nou menm ki ann Ayiti la, nou dwa pa mezire, donk, enpak sa k fèt yè swa nan peyi a. Ebyen, se moun nan dyaspora k ap peye l. Se moun nan dyaspora k ap peye l, e se moun nan dyaspora ki nan sitiyasyon trè jenant. Gen de Ayisyen, gen de Ayisyen Louko, ki pa vle pale yon ti bout kreyòl menm, pou jisteman pou yo pa sispèk ke yo se Ayisyen. Trè byen. Kòmsi gon konpòtman yo sispèk, kòmsi yo antre yo nan moul la, pale anglè nèt. Ok. E jodi a vrèman, donk, peyi a li mete dyaspora nan sitiyasyon enkonfòtab. Ok, gen anpil Ayisyen jodi a la k ap tande emisyon Maten Deba, ki ap tande radyo Maten Deba, k ap tande emisyon Maten Deba anba chal. E yo pa menm ka di ke se Ayisyen yo ye. Tèlman sa k ap pase ann Ayiti a, ki releye pa laprès entènasyonal, enben li lèd aux yeux de tout le monde. E jodi a m p ap ban nou manti pou m leve maten an, kèt, gon mizik ke m renmen anpil, e m di Orlando prepare l mwen pou m jwe l, m ap jwe l avan m antre nan im nasyonal la, pèmèt mwen sa mesye paske fò m gon boustè. Ok, m bezwen boustè pou m kapab rive jiska inè, paske m pa kwè m ap ka kenbe jiska inè. Paske sa k ap pase a la madanm mesye, amwen ke w pa ayisyen. Amwen ke ou pa ayisyen. E jodi an, sitiyasyon palman mete nou ladann nan fè ke jodi a tout ayisyen se sanwont. M te gentan ede. Ou konn sa se sanwont nou ye? Nou se sanwont paske tout moun ta dwe pran desizyon maten an ansanm. Maten an, vwala. Ansanm. Ansanm. Ok? Nou tout nou ta dwe pran desizyon maten an ansanm kont sè zotorite etabli. Ezayi kòman w ye? Byen bonjou Louko Désir, bonjou pèp ayisyen, bonjou a tous les amis auditeurs auditrices de Matin Débat. Ebyen Louko Désir, sa w di a se sa l ye. Une décision doit être prise dans le plus bref des délais paske peyi a ça va mal, ça va mal un peu partout à travers le pays. Donk sa vle di ke enstitisyon nou yo yo ajenou, yo fasalité. Donk nou panse ke li enpòtan e diskou sa ou genyen maten an ki nòmal e ki rejwenn avèk anpil moun konstate nèspa vrè deriv k ap rive nan nivo peyi a, nan nivo enben le corps des sages, sa nou rele la le Sénat de la République. Louko Désir, fòk mwen di w ke d'entrée de jeu, an nou fè yon round up sou sitiyasyon anndan parleman an, Louko Désir. Fòk nou di ke pour la vérité, pour l'histoire, j'ai eu l'information, ok, genyen de enfòmasyon k ap sikile sou baz ke enben ta gen yon polisye udmo ki ta menase de mò le sénateur Don Kato. Se fo, archi fo, se fo, archi fo, selon tout enfòmasyon nan bon ti mamit nou konnen di, se yon echanj ki te genyen antre Don Kato, ok, ki te, an nou di ki te chèf de fil gwoup senatè de lopozisyon yo, se li menm k ap mennen bak la. Men non, se nan moman kote, ebyen, polisye udmo a pa t dakò pou ke 2 nèg, ok, 2 nèg a bout pantalon, ok, 2 nèg avèk dread, 2 nèg kòmsi ki pa t abilite pou te penetre anndan Sena a, anndan chanm, anndan palman an, epi a Jean Yves Mossa li menm, selon tout enfòmasyon yo, ok, nan bon ti mamit, enben, misye fache e l voye rele Don Kato, e Don Kato soti deyò a, al chèche nèg sa a. E de fèt, Don Kato di misye sa w fè a, ou konnen ou ka mouri. E polisye a reponn, retòke, di, enben se moun ou ye tou, menm jan m ka mouri a, ou ka mouri tou. Donk, se sa lenfòmasyon. Ah bon? Donk, se sa lenfòmasyon. Ok. Ok? Lenfòmasyon, paske nou menm o nivo de la radyo, nou la pou n pote bay popilasyon an ekleraj, bay popilasyon, ede popilasyon konprann sa k ap fèt la. Donk, se sa lenfòmasyon. Dezyèm enfòmasyon, Louko Désir, la kesyon de 100 000 dola ameriken, les 500 000 dola ameriken, sa se yon lòbèy, yon lòbèy, e selon sèten, sètèn sous ke mwen menm mwen kontakte sou kesyon lajan sa a, ok, gen senatè m pale avèk yo, yo di m ke se yon pratik ki konn ye o nivo di parleman, men nan yon nivo, a un niveau, ok, tèl, gen senatè vrèman. Si yo t ap touche, se senatè opozisyon yo yo ta pral tcheke. Yo pa ta pral tcheke, yo pa ta pral bay lajan a de senatè pwòch di pouvwa ki te deja genyen. Enben. E ki te deja deside pou vote. Atansyon, Ezayi. Ezayi, sa e blag li ye. Progressive Collision Insurance covers. Sa son blag. Bon, la kesyon de blag, mwen menm sa m ap di w la la, se mwen menm mwen pale an fonksyon de koz, a savwa de senatè, ok, m pale avèk de senatè, e m pale avèk de zansyen senatè, mwen pale avèk, mwen chèche enfòmasyon sou dosye sa a. La kesyon de 500 000 dola, PM nan, PM William Michel, Fritz William Michel, se pa gen lajan sa, toutalè, se pa lonje l bay nèg, ok. Ale non, ale non, Esaü. Wi, gen de bagay k ap pase la, se pou kapab, enben, fè divèsyon. E divèsyon tou li menm, popilasyon fèt pou konprann li. E nou menm o nivo de la radyo, fòk nou ede popilasyon konprann sa k ap pase la. Donk, Sorel Jacinthe te fè pati yon gwoup byen detèmine. Jounen jodi a la, selon enfòmasyon yo, enben, misye pa gen anyen nan men l. Ok, misye lage blanch. Donk, jounen jodi a la, fòk misye refè imaj li. E la kesyon de refè imaj, enben, fòk li kalonnen. E kalonnen sa a, men kote l vini. Donk, peyi a la, jodi a la, Louko Désir, fòk nou di ke palman an sanse prèske pa egziste ankò. Ok, prèske pa egziste ankò. Sinon ke, enben, desizyon ki dwe pran pou ke omwen nou retounen a la case de départ, pou ke peyi a avanse nan yon lòt nivo. Paske jodi a la, sa k ap fèt la la, li pa posib pou ke, enben, Ayisyen ap peye lajan taks li, epi pou de moun ki yo menm ta dwe pou travay, pou kapab ede voye peyi a sòti nan sa l ye a la, e se machandaj k ap fèt, se lòbèy k ap fèt, ok, chak gwoup ap tire boulèt a boulè wouj. Donk, m panse ke jodi a la, fòk gen de desizyon ki pran nan pi wo nivo, nan pi wo nivo anndan peyi a, pou ke nou sòti peyi a nan sa l ye la. Mèsi anpil, Esaü. Mèsi anpil. Men, e regrèt, Esaü di fòk gen desizyon pou pran. Pa gen desizyon pou pran paske nou menm k ap mande desizyon, lè moun ki pou pran desizyon, yo pran desizyon, nou kritike yo tou. Nou pral analize. Non, men se klè, nou pral analize. Palestin, ou t ap eseye rele nou. Alò, n ap fè kontak avèk Ismaël, Jean Ismaël Palestin. Epi answit nou pral avèk im nasyonal la, madam, mesye, epi nou pral gade ki pwen nou pral fè deba sou yo jodi a. Donk nan emisyon Maten Deba pou se jedi 12 septanm. Mesye, ban m yon ti fòs non. 12 septanm 2019. M pa santi w kapab non. Bon, m pral pran fòs la talè, pa okipe w. M pa santi w kapab. Jean Ismaël Palestin, kòman nou ye? Men nou anfòm, e m pa t ap long non, e m salye Tatout, m salye José Lexidor. Sèlman m t ap di w fò im nasyonal la jwe, chak moun ap fè travay pa yo, epi y ap swiv tout moun. Im nan wout, ok. Trè byen, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, bon, nou pral avèk im nasyonal la, epi tousuit aprè nou pral gade ki pwen nou pral fè deba sou yo, madam, mesye. Se jeudi 12 septembre 2019, à l'émission Matin Débat sur Radio Éclair 100.5, également sur toutes les stations de radio, relayant cette émission professionnelle également au niveau de la diaspora haïtienne et sur les pages officielles, Matin Débat officiel sur Facebook, Matin Débat officiel sur YouTube, également donc sur la page RINSA, donc sur Facebook. Nou pral avèk im nasyonal la, n ap kanpe pou n.